sa. Kounye a la men imajine w pou wè, yon rockstar chawony mouda kaka ki pa kanpe sou anyen, ki pa menm gon 1 milyon, menm di 1 milyon, 20 mil dola menm, tankou imajine w tout atis ayisyen, Emeline Michel, si tout atis ayisyen yo di konsa ke y ap fè yon konsè à l'honneur de Emeline Michel, y ap jwenn de mizik Emeline pou yo chante, toute une soirée. Pe pa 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 pe da pa pa da, bèlmè pa manman mwen pral nan peyanm. Y ap jwenn pakèt bagay. Mèsi. Y ap jwenn yon pakèt. Carolina Cao. Manje kango jis. Y ap jwenn yon pakèt mizik Emeline. Y ap jwenn yon pakèt pakèt mizik Emeline. Si yo ta vle fè yon konsè à l'honneur de Ti Joe Zeni, à l'honneur de Roberto Matino, à l'honneur de Mikaben, à l'honneur de papa Mikaben, comment il s'appelle ce monsieur que j'ai un grand respect pour lui. Si yo ta vle fè yon konsè, tankou lè Rutshelle rive nan, lè Rutshelle rive nan 100 tan li nan oubyen nan 80 tan, nan 70 an, li klotire e karyè mizikal li, lè kòmsi de jèn k ap vini, k ap vini ranplase, bezwen fè yon konsè à l'honneur de Rutshelle, menm jan yo fè pou Whitney Houston, menm jan yo fè pou Aretha Franklin, menm jan yo fè pou tout atis entènasyonal yo, menm jan yo fè pou Michael Jackson, menm jan yo fè pou Prince, menm jan yo fè pou gwo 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 moun ki make endistri mizikal la, y ap jwenn, y ap jwenn chante pou yo chante. Si yo vle fè yon konsè à l'honneur de Lionel Benjamin, à l'honneur de Nemours Jean Baptiste, y ap jwenn de bagay pou yo chante pou nou menm, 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 etanke entèlektyèl, etanke de moun k al lekòl, ki aprann, ki vwayaje, nou repete nenpòt sotiz, nou repete, nou bay nenpòt malad mantal valè, nou bay nenpòt nevwoze, nenpòt rejeton de la sosyete valè. Bagay konsa e moun ki te rete, ki te rete, ki pou te wont nan lavi l. Moun se son moun ki gen yon terapi a lon tèm paske memwa l fucked up. Se kòmsi son moun, se kòmsi son moun ki pran dwòg. Si yo bezwen fè yon bagay à l'honneur de Ansy Derose, y ap jwenn de bagay. Si yo bezwen onore Beyoncé, rockstar an kwa? Rockstar de zero. Yo konn onore moun an yon sèl ti grenn mizik li fè par hasard. Ki pa moun rockstar la, al chèche definisyon rockstar sou Google. Rockstar nan kochon sa yo pral di. Si yo bezwen fè onè li, yo pral di, yo pral pase vwa l yo jan l konn ap derespekte moun yo. Rockstar de zero. Nou pa bezwen pè. Nou pa bezwen pè. Sèl bagay m konnen, lè w ankouraje sa k pa bon, e mwen menm ki pa bon. Ou pa wè nou pito, nou pito fè vye vòlò Matisan yo fè 1 milyon de view, pandansetan nou gon hèn pou mwen, e mwen menm ki pa bon. Anpil nan nou, se mwen menm ki pa bon, e mwen menm ki destriktè la. Pandansetan, j'ai investi en moi. J'ai investi en mon éducation. J'ai investi en ma personne. M pa yon moun ki regrèt pase m paske m pa gen pase douloureuse. J'ai pris le temps d'apprendre. J'ose dire qui je suis. Et c'est ma vie sexuelle. Yon bagay ki regade m. Je vous respecte. M respekte tout moun ki respekte m. M renmen tout moun ki renmen m. M fè foto, mwen gen happiness. Lè n ap gade m se yon fyète pou nou gade m. M pa joure nou, m pa derespekte nou. Men se mwen menm nou pa vle wè. Se mwen menm ki pa bon. Nou konn tande m ap derespekte pitit moun. Nou konn tande m ap derespekte Emeline Michel, m ap derespekte Yòl Derose, m ap derespekte Rutshelle, m ap derespekte Daline Desca. Nou konn tande m ap fè bagay sa yo? Pa gon moun ki bon non pou mesye sa. Li rayi Etienne May la. Mwen di w konsa mesye sa, si l te ka yon kote li chita epi gon gwo bonm ki eksploze tout moun nan Etienne May la, li t ap kontan paske l rayi yo. Oh plas li toujou nan kay, manti. Plas ou pa nan kay ditou, ou pa gen ankenn plas nan kay. Yo fin fout ou deyò. Plas ou pa nan ankenn dyaspora paske w se yon moun ki radi, ou pa vivab, ou pa frekantab, ou radi. Ou radi on ne peut plus, ou awogan paske rèv ou se pat pou w te yon ti tanbourinè san karyè. Ou pa menm gen yon gran karyè an tanbourinè menm. Paske ou rayi atis yo. Ou rayi Roody Roodboy, Roody Roodboy se yon gran atis, li gran, Roody Roodboy gen yon karyè mizikal. Ou gen dwa pa renmen vwa l men fò w respekte karyè li. Fò w respekte karyè l paske li fè pale de li, li make jenès la, li make jenerasyon nan. Ou menm tu n'as rien marqué du tout. Ou pa make yon jenerasyon. Yo tout pantan sou ou. Si m ta mande yon moun la pale de Dimi Danje, yo p ap konn anyen pou yo di de li. Paske l annik pantan voup. Gen moun la nan radote sou Facebook yo konn Dimi Danje. Dimi Danje, yo pa t janm ta fè yon bal pou yo te filme Dimi Danje pou l te parèt. Men Roody, tout moun konnen Roody a commencé à Digicel Stars, il a gagné Digicel Stars, je crois. Non, gagné ou deuxième, je ne sais pas même. Il a été deuxième à Digicel Stars, li kòmanse avèk ti mesye Martelly yo, li kòmanse fè ti mizik, li sòti, li vin gen relasyon avèk Rutshelle. Èske Roody tout sa l fè m dakò? Non. Paske le fait que l te bat Rutshelle la, sa te diminye sou lanmou m pou li. Men il s'est réparé, il a demandé excuse, li regrèt pase li, li regrèt sa l te fè yo, tu comprends? Donk on peut l'excuser, on peut le pardonner, on peut comprendre paske li mande eskiz, li mande padon, li regrèt sa l te fè. Le passé est le passé. Men Roody, Roody Roodboy, li fè non ke ou, paske Roody Roodboy est artiste principal. Se yon bagay ki di wi. M pa konn si nou konprann sa m ap di an. Kòmsi la lè yon moun grandi nan vil, kòmsi ou pa janm gon limyè sou ou. Pwojektè yo pa janm limen sou ou. Sa vle di ou lekòl nan klas, ou pa janm premye.